Waw! Kòman nou ye? M espere tout bagay anfòm pou nou. E pandan ke nou pral gade ti videyo sa avèk anpil atansyon, pa bliye abòne avèk chanèl lan, kite yon kòmantè, like, pataje, kite yon kòmantè pou mwen pou di m sa w panse. Nan okazyon nou souvan fete fèt dèmè ki se dènye dimanch nan mwa me, ki se yon bèl mwa, tout moun fete, ou fete fèt agrikilti, ou fete fèt drapo peyi w ou menm ki se ayisyen. E nou souvan fete fèt dèmè nan okazyon sa. Pran sanw, pran tanw pandan wap tande, gade ti videyo avèk anpil atansyon. E wa kite yon kòmantè pou mwen pou dim kisa ou panse. Dakò? Ok, nap pati. E si nap byen gade nap wè yon manman avèk pitit, kote pitit la li menm li reyini zanmil, yap manje e manman li menm li chita nan yon kwen ap mal pase avèk yon ti pen. Sèke pou m byen di manman pa gen lè, li pa gen dat, li pa gen jou, li pa gen ane. A chak segond si w te ka bay manman w love, ou te ka ancheri manman w, se bèl bagay. Paske manman pa gen pri. Manman pa gen pri. Manman pa gen dat. Manman pa gen sezon. Manman se yon être ki vrèman chè avèk pitit li e menm avèk tout moun. Manman sansib, li gen yon kè matènèl. Paran menm an swa, se pa pou di ke papa li menm li gen wòl li, men nou plis pale de manman paske jounen jodi anpil moun ap fete fèt manman nan jou sa. E pou otan ke nan lòt jou yo, manman an pa t byen trete devan zye yo, manman an te minimize nan yon kwen ap manje ti pen, pandansetan, yo menm yo t ap manje bon manje yo, bon vyann yo, avèk zanmi yo, yo imilye manman an. Gade, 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 gade sa manman an fè. Ti kòb li sere, wi, anba kako l, malgre pitit lan te mal gade l, mal resevwa l, li ba li l. Men, pa bliye tou, ti kòb sa ke l ba li a, li ka tounen yon frèt pou li. Paske manman, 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 anfen, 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 se yon imen, se yon èt ki vrèman sansib, ki vrèman chè avèk pitit li, ki vrèman gen yon doulè k ap manje l lè l wè pitit li ap soufri. Lè l wè pitit li ap rele, lè l wè pitit li nan yon pwoblèm, li santi se kè l k ap rache. Gade kounye a, li ta vle mouri. Li ta vle kriye, men podyab, manman an deja, lòt pitit lan deja pran manman. Gade papa. Gad kòman li mete papa deyò avèk ti pake l. Papa a travay di pou l pran swen w. Dèfwa se nan ou, dèfwa se avèk moun l ap vann jounen pou l pran swen w, pou l fè w sa w ye jodi a. Li pa t kite lougawou manje w, li pa t bay ou nan dyab. Gen anpil paran ki fè sa. Men, si ou menm ou wè w la jodi a w ap viv chè e an os, bay manman w, bay papa w love la, chak moman, chak segond, ou vire, ou menm k ap viv avèk yo, bo yo, fè yo santi ke e y ap viv. Lè w fè sa, ou fè yo viv plis tan toujou. Gade, podyab, pitit gason an, kè l fè l mal. Yo souvan di pitit fi se pitit papa. Podyab, gade, kè l fè l mal pou papa. Li ta vle al reyaji, men tèlman papa li gen kè sansib, li pa kite l ale. Li te ka kraze lòt ti malere a, se gason l ye. Pou sa l fè a, paske l pa byen reyaji anvè paran l. Gade, li pa vle. Li oblije ale kite espas la. Ou menm, k ap gade ti videyo sa, li enpòtan. Petèt lè w te piti, ou pa t gen konprann. Ou te aji avèk paran w mal. Ou pa t konn kòman pou te ankadre, pou te pale avèk li, pou te ba l love lan. Men pandan ou gen konesans pou reflechi, ou menm ki gen ti moso paran w yo ki la avèk ou, ba yo love. Gad reyaksyon pitit lan anvè papa l. Papa a grangou wi, e grangou l pa grangou, men li pito ret grangou pou l plen vant ou pitit. Li pito rete ap vale saliv li pou vant ou plen. Li pito manje a mwatye dèfwa. Wè, ti kòb lan n ba ou ankò paske ou vle yon lòt bagay pou al achte. Men ni, men ni, gade, gade, gade. Li te byen anvi manje sa, men prefere ou manje avan olye ke li manje. Wè ti pen sèch li? Gade, gade. Olye ke li menm li manje vant plen, li dakò ou manje pito, ou pral wè sa k pral pase. Wè aksyon pitit la. Li vrèman etone pou l wè kòman papa te grangou. Malgre l te ofri papa, men se paran, li gen kè sansib, li renmen pitit li. Yo gen yon kè patènèl, yo gen yon kè matènèl pou pitit yo. Li dakò pou prefere vant ou te plen. Men genyen tou, ki pa byen reyaji. Ou menm ki pa t gen bon konprann pou te byen reyaji avèk paran w. Jounen jodi an, fè yon lòt refleksyon. Mande l padon pou tout sa w te fè ki pa bon, pou tout fason ke w te reyaji. W ap manje, w ap travay, ou pa janm panse a manman w, ou pa janm panse a papa w, ou pa janm panse a kote w te sòti a. Pye bwa ki te ba w lavi a, ou pa panse avè l menm. Se vrèman tris yon timoun, gade. Li siye vizaj granma a ki t ap kriye, ki te enkonsolab. Jan n ap gade a la, sèke li grangou, men kanmenm, kanmenm, adolesan an fè yon bon reyaksyon. L al prepare manje, malgre pitit la li menm li pa fè sa. Li trete manman l mal, li mete l nan yon kwen. Pa tann se jou sa sèlman pou n bay paran nou love. Pou nou moutre l ke nou renmen l nan jou sa, pote kado pou li, pote manje pou li, fè jounen avè l. Men tout jou ki pase, yo merite love. Tout moman k ap pase yo, yo merite ankadreman. Yo merite afeksyon. Ba yo afeksyon. Kajole yo, met ti manje nan bouch li, jan w wè adolesan sa ap fè a. Jan w wè l ap fè a, ba l ti manje. Pase men nan tèt li, ancheri l. Yo renmen lè w di yo cheri. Lè w di yo I love you. Yo renmen sa. Grate ti kap pou yo. Mwen menm avèk ou, nou bezwen fè sa. Ba yo love. Lè konsa ya gen souri. Ya anvi viv pi lontan. Gade kòman li ap reyaji anvè papa l. Gad kòman li trete l, li ba l yon moso pen nan yon bòl kraze li mete akote e l pral fè sanblan ke li pa gade, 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 gade. Mwen ankouraje nou, nou menm k ap gade ti videyo sa, kite yon kòmantè pou mwen. Paske se vrèman enpòtan pou bay paran w love. Pou ba li afeksyon, trete l byen, paske yo soufri anpil, yo pran anpil mati, anpil desepsyon, sitou nan sa ke y ap fè, oubyen nan ti komès chabon, ti komès dlo y ap vann nan, pou yo pote lamanjay pou ou, pou yo pa kite w grangou pye atè, pou yo voye w al lekòl, pou yo fè edikasyon w. Gade. Manman, manman, manman. Li toujou ap sere ti kòb, sere ti pen, sere ti bagay an kachèt pou l bay pitit li. Waw, manman pa gen jou, li pa gen dat, li pa gen lè, li pa gen sezon. Bay manman w love. Mwen menm avèk ou si nou te piti, nou pa t ka reflechi kòman pou n trete manman nou, pou n trete papa nou. Tout manman, se pa sèl manman pa w. Tout fi ki te pote yon doulè, ki fè yon pitit, ki gen pou y al sibi yon doulè konsa, pou yo asime responsablite yo anvè pitit yo, ba yo love, ba yo respè. Ou menm ki gen madanm ou, ba li love sa. Pa tann e lè l pa la, lè l mouri ou pral fè bèbèl nan antèman l, envite zanmi, fè manje, hein, ba l pi bèl, ba l sèkèy ki nan dènye mak, voye l nan kòbya isi, pase l isi. Se depi kounye a pou ba l enpòtans, ba l love, ba l afeksyon, trete l byen, ba l lanmou, karese l, fè l santi li enpòtan pou ou, pote ti bagay pou li lè w sòti, pote ti sirèt, achte ti bonbon. Lè yo kòmanse granmoun konsa, yo anmèdan vre, men y ap fè kè w kontan. Yo p ap ka viv san ou. Ba yo lanmou. Ba yo lanmou. Manman pase anpil mati. Yo imilye nan mache a. Dèfwa yo pa gen plas nan mache a non. Moun ap pouse yo pasi pala. Men, yo oblije. Paske y ap panse avèk ou lakay la. Y ap panse a lekòl la. Y ap panse a sandal la. Y ap panse a rad la ke w manke a. Y ap panse avèk tout bagay sa yo. Ebyen, se te zanmi w. Pa bliye abòne, kite kòmantè, like, e pataje. Trete manman w byen, ba l lanmou, ba l afeksyon. Pa tann e jou sa pou w ap ba l lanmou. Nan moman sa menm pou w ap ba l lanmou. Nan dènye dimanch nan mwa me a pou w ap ba l lanmou. Li merite lanmou chak moman, chak segond, chak tyè. Ba l afeksyon, ba l lanmou, ba l love. Pote ti sirèt, ti bonbon, ti gato pou li. Achte ti lèt pou li. Achte bèl ti wòb pou li. Bèl ti vètman. Fè manman ou bèl. Fè manman ou bèl. Dakò? Fè manman ou bèl. Montre l li enpòtan pou ou. E konsa, Bondye va beni w. Benediksyon manman se yon benediksyon ki long. Bouch manman li la pou l beni w. Konsa tou li la pou l madichonnen w. E konsa. W ap viv lontan tou, menm jan ou wè yo rive nan laj sa. Respekte tout moun. E konsa, Bondye va beni w. Bondye va beni w an abondans. Bondye va soutni w nan doulè w yo, nan soufrans ou yo. Malgre pitit lan pa ka wè sa, k ap manje yon ti pen. Pa tann se yon okazyon pou w ofri manman w yon kado. Chak jou l merite kado, tout fwa w genyen. Ou pa gen gwo ba l piti. Ou konprann? Ou pa gen gwo ba l piti. Pa tann se okazyon sa pou w ap di l ou renmen l. Di l ou renmen l a chak moman. Kit ou menm k ap viv nan yon lòt peyi, men toujou rele l fè l santi ke li enpòtan pou ou. Gade videyo a, pote anpil atansyon avèk li. Ke Bondye beni w, gade w e pran swen w. E konsa, w a fè plis tan sou tè sa a. Pa bliye abòne, se te zanmi w. Ciao!